ou pran yon kawotchou kòmsi ke ou boule l kòmsi li gen, ann di, ke dè enpak kòmsi nefas kòmsi sou sante nou, men tou li gen dè efè kòmsi nefas sou anviwònman an, paske li pral antre nan yon lojik, li pral antre kote ke kawotchou ke n ap boule yo, li pral kòmsi jwe yon wòl nan polisyon kòmsi atmosferik e ki pral gen dè konsekans kòmsi nefas sou sante nou. E anplis, fòk nou di ke gen de seri de pwodui ki ap libere. Pa egzanp, nou kapab site, nou gen akriyaldeyid ki se yon pwodui, ki se yon alkòl ki nozeyabon, sètadi ki pa gen bon odè ditou. Epi li menm li kapab irite kòmsi zye moun, li kapab irite vwa respiratwa tou. Donk, gen lòt pwodui tou ki dekoule, pa egzanp, nou kapab site kòmsi gen kò òganik volatil, nou kapab site pa egzanp le benzèn, nou genyen tou lè diyoksin, nou genyen tou le fòmaldeyid. Donk, tout pwodui sa yo, se son dè pwodui ki kanserijèn. Donk, se de pwodui alalong ki kapab devlope kòmsi kansè kay de seri de moun ki gen yon teren oubyen ki te gen yon predispozisyon pou yon kansè. E anplis tou, nou wè ke gen lòt pwodui, pa egzanp, nou kapab site, nou gen monoksid de karbòn, li menm ki se yon gaz ki trè vyolan. Donk, yo di ke yon moun ki ekspoze avèk monoksid de karbòn a fèb dòz, li kapab bay moun nan etoudisman, li kapab bay moun nan esoufleman. E yon moun ki ekspoze avèk monoksid de karbòn a fòt dòz, li kapab pwovoke depresyon respiratwa, koma, e menm li kapab menm rive kòmsi bay lanmò. E anplis, nou genyen tou oksid nitre, donk li menm ki se yon pwazon kòmsi ki trè vyolan, li dekoule kòmsi de kawotchou oubyen de fe kòmsi ki ap boule tou. Epi li menm yo di ke youn nan prensipal kòmsi sa li ka bay kòm konplikasyon, li kapab deklannche yon kriz dasm ka yon moun ki asmatik oubyen yon moun ki te kòmsi gen pwoblèm, ki te gen, ki asmatik. De pratik sa yo, se de pratik ke nou menm kòmsi nou bani, paske moun yo kapab toujou kòmsi revandike, men fòk omwen nou fè l kòmsi selon lè nòm, paske kòmsi yon fwa ke jis pou fè kòmsi revandikasyon pase, ou pa bezwen petèt kòmsi itilize kòmsi kawotchou, ou pa oblije petèt kòmsi pran twalèt pou ke ou jis kòmsi sal tout mi oubyen kòmsi tout barikad. Lè sa a ou antre nan lojik kote ke n ap jis kòmsi detwi pwòp tèt pa nou san ke nou pa menm rann nou kont.